Hey! Nou konn sa l ye deja, sa se Pastè James. Nèg moman an, ti nèg Bib la, m ap di w yon grenn bagay. Si w wè, si w bezwen sa k pral soti la, ou gon grenn bagay pou fè. Ale sou YouTube, make Komedyen pa nou epi baw! Bonswa. Mwen anfòm, kòman w ye? Anfòm wi, e w abite tou prè bò isit la? Wi, tou ba la. E lè w nan m ap vin la, m wè w ap vini, m p ap ba w manti. M vrèman enterese, m pa konnen si nou ka zanmi, nou pa zanmi. Yon sèl jou a? Bon, bon, se bon, si li pa pwoblèm, paske m ta renmen de twa avè w ankò. M ta renmen pale w plis de mwen. M pa konn si sa ap deranje w. Pa gen pwoblèm non. Enben, kòm mwen pa yon moun, mwen pa gen nimewo, tout bagay sa yo, m pa konnen si w ka ban m nimewo. Nimewo m? Pa gen pwoblèm non. Ban m pa w la. Bon, m te kwè m te fè w yon nimewo, m te fè w yon ti chaj la papa. Mete l konsa. Fè vit mesye, met nimewo a vit. Tann non. Ok. Kòman non an rele? Fonès. Fonès? Bèl non. Felisitasyon. À la prochaine. Dakò. Ah, blòdè pa m yo, mesye. Tchouko! Afè pa m, blòdè pa m tout tan. Sa k regle menm, mesye? Sa fè lontan wi nou pa kwaze, mesye. Sa k ap fèt menm? Kòman aktivite yo ye la? Piti, piti. Wè, misye menn, boul frèch menn k ap boule. Ah, bon, ou konnen pa fè bagay yo pou kò l. Non, e pa fè pou kò m non. Ah, e pa sa, ou konnen patnè m. Gon fanm k ap okipe m nan moman sa yo kounya papa menn. Bagay malè wi menn. Ah, monchè, fanm nan byen jere w, apa. Ah, wè Tianis sa, Etazini l voye achte l pou mwen patnè menn. 500 dola ameriken sa koute patnè menn. Wè, gade chak, prèske chak de twa, chak se weekend, nou nan shop menn. Poko menn, li pa gen ti sè ti zanmi menn, ou pa lage nou nan sou sa menn. Ah monchè. Avan yè, pandan al fè shopping nan Lebès la menn, nou kwaze ansanm avèk yon lòt ti zanmi n patnè menn. Bèl ti fanm wi menn, cheve l tonbe sou do l wi menn. Ay, ay, malè papa. Move nèg ou ye menn. Ah monchè menn. Ou pa lage l nan men. Pale ak madanm ou menn pou lage l nan men m. Yo, nèg pa kanpe sou anyen non menn, m bezwen frèt ou mwen. Fanm sa gon kòlvèt anba mouda l patnè menn, patnè menn, lè l ap vire nan vil la menn. Ah monchè, move nèg ou ye menn. M bezwen frèt ou menn. Misye kite frechè yo pou li. Tout bagay sa yo lè papi a vini pou ta jwenn nèg sa yon nèg ki mache kwè m pa ka diw. Non bon atoulèka mesye bon men nou tou lè 2 bezwen fanm nan anpil e nou pou jere nou mesye. Pa okipe banm di yon bagay. Pa okipe misye. Misye plen fanm. Dayè mwen k poko sou anyen la. Mwen menm pou jere avèl, mwen k pou jere. Non, atoulèka mesye, atoulèka m ap antre an kontak ak fanm nan pou nou, men se nou k pou degaje nou paske mwen m pap ka, paske nou pa ka nan diskisyon pou fanm nan. Misye gen fanm deja se mwen k poko gen. Ou mèt ale tande papa. Pa okipe misye. Yo. M ap pase lakay ou. Ebyen nou pa gen danje mesye, ebyen n ap wè nan demen. Pa okipe yo. M ap pase lakay ou. Gade, n ap pale tande. Ebyen ok, ok mesye. Ok mesye. Yo, atis la fò kite l wi menn. Nèg la gen fanm nan tout lari li bezwen toujou menn. Zanmi poze son non menn. Ah non, se bagay sa pa bon papa. Ki kote w te depi maten m ap tann ou m pa janm ka wè w. Kòman ta, kòman w ye cheri? M byen wi, ki kote w te la, kòman w fè mache konsa? Kote w zanmi m t ale cheri, monchè, pa gen konsa. Ou sot la depi maten men mwen. Monchè, kote w zanmi m t ale, kòman w ye, se kòman w fè. Kòman w fè chifonnen konsa papi? Mwen pa chifonnen cheri. Ou konnen m gon bagay pou m di w, sa yo. Ou ka pale wi. M gon de zanmi m rankontre la sou liy nan. Ah, yo, nèg yo crazy man. Gade kouman l chifonnen. Ki pakèt fanm ou kite k ap mande a? Si w kite fanm ap mande w, m a wè sa avè w non mesye. Sèye, pale bagay sèye ke bezwen, yo bezwen yon ti fanm pou yo renmen men m sonje nou te kwaze nan Lebès la, yon ti zanmi w. M gentan pale nèg yo de ti zanmi w lan, nèg yo gentan di yo renmen l pou fè pou n pale avèk li pou wè si n ka fè nèg yo renmen l. Sandra pitit, jan w gen lajan pitit ou okipe nèg sa. Pitit, m ba l lajan pitit, epi mwen pitit, e mwen gen pou m achte machin pou Jojo. Tèt chaje. Bèl gason pitit. Bo gason. Wi wi. Men kòman nèg sa menm rele? Jojo. Oh! Jojo k mari w la? Jojo wi. Ou pap kite l dòmi lakay ou vre. Ey medam, medam, medam. Oh, kiyès ou ye madam? Pa de kesyon madam. M rele nou n ap kanpe n ap tande sa m ap di nou. Ou pa gen dwa ap di m kiyès m ye, m pa nan konferans. Oh Sandra pitit. E zanmi w mwen ye? Ou rekonèt mwen? Kote w konn fi sa? Mwen m pa konn fi sa non mwen menm. M retire linèt mwen. M tande w repete w di Jojo. Kote w rekonèt fi sa Sandra? M tande w repete w di Jojo. Kiyès Jojo? Li pa gen nèg men m ap fè tout mwayen posib m ap pale ansanm avè l. Tout bagay nan menm. Tout bagay nan menm. Epi tou gade, pran nimewo telefòn li rele l epi tou m ap fè, m ap pale avèk nèg yo. Wi m ap fè sa. Pa gen pwoblèm, tout bagay nan menm cheri. Tout bagay nan menm. Monchè, bon, sa w gen w move konsa. Non depi m maten w pati ou konnen m jalou pou mari m. Depi m maten w pati. Cheri, mwen m pa soti lontan monchè, m pa fè sa monchè. Bon mwen vin la tou chifonnen, gade. Tou chifonnen. Sa bagay sa monchè, pa chifonnen monchè. Mezanmi gade yon nèg. Men fè ti chita non. Ou pa kite mwen la chouchou. Ou pako fè manje, m te vin gen pwoblèm gaz mwen tale. Ah monchè cheri a mwen ou konnen, bon ou ta rele m nan telefòn pou di m bagay gaz ou tale m tap si t nan mwen gentan rele gaz la pou gaz la te vini cheri. Ebyen wa manje pita, pa gen pwoblèm. Bon m gentan grangou la cheri. Ou grangou? Wi cheri. Mari m. Jojo gon lòt fanm. Kiyès ki Sandra? Ann nou 2 a la, kiyès ki Sandra? Men Sandra wi madanm. Mwen menm ki Sandra. Men Sandra wi. Ou di Jojo, sa Jojo ye pou ou? Jojo se nèg mwen li ye. Jojo pa nèg ou cheri. Nèg mwen li ye. Jojo pap janm ranmase yon jan de fanm kou wè w. Kòman? Oh madanm, pa pale konsa. E sexy k alamòd. Madam desann ou. Oh, M ap vin sou ou. M ap vin sou ou mèt poze w. M ap vin sou ou mèt poze w. Aranje w, ou poko sou tè. Met prestans sou ou. M pral moutre w jòj. M tande w ap pale w ap di Jojo, Jojo. Kot Jojo pral avè w? Jojo se nèg mwen li ye. Jojo pap janm ranmase w. Jojo konn le gou di bon. Jojo se janbon l konn abitye manje, l pa konn abitye manje pekaw. Ou kwè zanmi m nan pa aksepte? Kòmsi m pral pale avè l pou m wè, kòmsi li te di m li te bezwen yon nèg, m pral pale avè l pou m wè. Kanmenm, fò l asèpte kanmenm paske zanmi m ye depi m konvenk li, m ap ba l pawòl, l ap asèpte kanmenm. Kisa? Vire pou m wè, m pa wè w, vire pou m wè. Se sa? Zèlvèt menm wi, zèlvèt. Ou te dwe pa wè m. Li menm nan zèlvèt. Ou pa wè m? Ey! Ou pa wè m? Ou pa wè m? Jojo pa bezwen fanm pòv. Sandra, fanm nan pou fanm nan orijinal. On limena orijinal. Madam desann ou. Kite m pale avè manman zèlvèt la, manman piman nan. M ap kale nou tou lè de pwòp la. M ap tann ou wi. M ap tann ou. Ou gen lajan? Ou konn sa k pase? Èske w pa konn pale de Sandra? Kote w konn Jojo? Èske w pa konn pale de Sandra? Ou wè afè mo Jojo a? M ap retire l nan djòl ou. Epi retire l. Pa janm. Ban m valiz la. Retire l. Ban m valiz la. Sa? On fanm ou ye la? Ke pou mwen? On fanm ou ye la? Se fanm mwen ye. Tande, tande. Jojo konn manje zo? Jojo pa janm manje zo. Pitit. Jojo se vyann li manje. Yè li sòti lakay mwen li sot dòmi. Lakay ou sot dòmi. Lakay mwen sot dòmi. Ou te wè l? Ou te wè li? Lakay ou sot dòmi. Ou te wè li? Pou mo sa m ap retire l nan djòl ou. Fèzè l te ba ou an, se lakay mwen li te vin dòmi. Non cheri. Li pa t ban m fèzè. Jojo t al travay. Li t al travay? Li travay. Enben se la l t al travay. Se la l t al travay. Se la l t al travay. Zip! Aranje w, poko janm sou tè. Ou fè fot. M pral moutre w jòj. Enben se pou moutre m jòj la. Pou moutre m jòj la. Manman zèlvèt. Li menm, li menm. Ou fout fèmè twòp. Ou ap ou kote fanm la ki pou pran mari m nan. Gade kisa w ap fout rive m. Poko, poko tann mwen. Mezanmi. Bagay la twò bèl pou chita non. Kòman pou nèg sa chita la pitit? Pitit, sa k pase w menm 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 menm? M prèske pa wè w nan vi sa yo ditou. Sa k pase w? Monchè pitit, pwoblèm. Ki pwoblèm konsa? Ah! Bagay sa pitit. Ou konn tande, ou konn fin fè yon bagay, ou ka regrèt wi. Se yon vye nèg m al pran, epi kounye a e m wè yon dam blanch k ap pale, e ki chita. Mwen ke m konn se blan. Kisa w ap di m konsa pitit? Enben m poko ba ou pitit. Kounye a la, mwen menm avèk zanmi m nan, epi n ap pase. Kisa w konnen? Epi n ap lonmen non Jojo, Jojo. Wi, m sonje Jojo, m sonje, m toujou sonje Jojo pitit. Men kisa l fè w menm? Dam nan, li vin kanpe nou kareman pitit. Li di konsa, Jojo se mari l. Hey! Ou te pran nonm ni pitit? Dam sa mande m goumen pitit. Hey! Ou pa t gen kouto ou pa t kase met nan men ni? Ou konnen mwen menm m pa lan vyolans. Kounye a, dam kòmanse frape m atè, m avèk zanmi m lan pitit. Zanmi m lan mande, li kouri, li kouri kite m atè a wi. E pou te rete, e pou te rete, m t ap kraze dyòl ou. E se yon fanmi. Ou konnen lòt ki mennen ta avè w la, met yo kouri al kache, m t ap rache bouch ou. Ou pa konnen Jojo pa avè w. Sa pou Jojo fè w? Ou pa t rete. Ou pa t rete. E pou te rete avèk tout makrèl ou a, m te kraze nou tou lè de. Eben, ok, n ap kontre, n ap kontre, n ap kontre. M ap kontre, m ap kraze dyòl ou plat. Sa w fè la? Sa w fè la? M t ap vini, m pa t gen kilòt. Ou pa t gen kilòt? Ou pa t gen kilòt? E w ap pran lari san kilòt? Ou gentan fin touye mwen? Pa gen pwoblèm. M t ap fin manje manzè, m pa t gen kilòt. Ou pa t gen kilòt? Ebyen ann ale pitit. Epi lajè fanm lan tou pitit pou mwen. Ou pa met anba l. Ou kite fanm lan non. Ou konnen, ey, m te gen talan ke talan menm avan m fèk tonbe. Kòman l fè kouri kite w? Poutèt kisa w mache avèk moun konsa k ap kouri kite w nan goumen pitit? Ou konn sa l di? Ou l pa t gen kilòt. Kòman l fè pa t met kilòt la? Fanm konn mache san kilòt? Bon mwen menm m p ap mache san kilòt. Ou pa kèk bouzen santi, ou pa ka mache san kilòt, kòman ou ta fè mache san kilòt la pitit? Non, non, pa di zanmi m nan bouzen santi. Men pa ka mache san kilòt. Non, e pa li menm di, e pa li menm di sa, e ou menm di sa. M di ou menm ou pa kèk bouzen santi, ou pa ka mache san kilòt. E pa M pa bouzen santi. Avan m pale, m pa ta ka pale ak zanmi w non. Men fòk ou responn bouch ou pitit. Oh, oh. Nou byen lontan, se vre. Men ou konnen mwen menm mwen se yon gran limena m ye. Wi, m konnen. Gran limena pitit. Moun k ap mache san kilòt. Ou konn afè desann. Moun k ap mache san kilòt, ou pa konn afè w rete atè. Afè w rete atè nenpòt mouch ka antre ladan l, ke nenpòt souke kò. Men l pa t san fouk. M pa t janm met kilòt san fouk, se pou afè m ap trennen atè. Di m non pitit, kòman nèg ou a ye? Monchè nèg sa la pitit ap bay pwoblèm pitit se antre, antre soti, antre soti. Nèg sa soti ke nenpòt lè l vle. Ki bò l ale konsa? Pou mennen nan lari pitit mwen jwe domino, kale mouda l nan lari, nèg sa fè sa l vle wi pitit. M pa konn sa m dwe fè pitit. Mwen Bondye fè pitit, m pa janm pran nèg pou met lakay. Mwen menm non, m pa janm pran nèg pou met lakay. Se de kou m ap fè, m fè de kou an. Enben, e ou menm ki fè piman a fè w pitit. Lè w fè de kou ak yon nèg, ou fè de kou ak sa, w fè de kou ak sa. Men vye vakabon sa k dèyè w an. Se vini yo vini se pou yo fin avèk ou wi. Vin manje sa w ye. Lè w tande yo vini pitit ouvè frijidè, manje. Epi tou vant yo pa janm plen pitit. Sandra. Bonswa medam. Bonswa limena. Sandra pitit. Pitit kòman w ye? M pa pli mal non. Mezanmi epa m pa twò depi lòt jou a. Hey pitit oh m pat ka vini pitit ou konnen. Chita pitit. M chita pou banm zen. Zanmi w? Zanmi m wi. Kisa? E se zanmi sa w konn ap pale m nan? Wi se li menm wi. Tèt chaje. Kijan w rele menm? M rele Lova. Mwen non m rele Josie. Josiane. Josiane. Nan vi ansyen m te Josie, men jan w wè m la e Josiane mwen ye. Tèt chaje. Kisa Se li menm m t ap pale w la wi. Li menm ki te kouri san kilòt la. Wi lè fanm blanch la te bagay la. Konsa pitit. Yon bèl fi konsa ap mache san kilòt. Kounya la pitit, kijan w te fè al lage kò w anba gwo manman fanm sa k te kraze w ap bat ou? Kisa w konnen? M pa t janm konnen si l t ap bagay. E m te gen yon talan kikit la pitit. Talan kikit nwa m genyen. Epi kounya pye m glise. E m al tonbe. E mwen menm, m panse ke ou te avèk mwen. An an, lè m gade se van, se van m wè k ap kouri. Enben fanm m pa t met kilòt pou fanm sa t al frape m atè pitit. Hey! Lè fini m pa t manje. M oblije pè m kouri. Kilòt osi tèlman chè kounya. Kilòt osi tèlman chè kounya. Hey pwoblèm. Di m non pitit, kòman mennaj ou a ye? Li byen wi, e ou menm? Ban m nouvèl Jojo non pitit. Monchè Jojo bon, m kite Jojo. E vre? Depi apre baton sa m wè fò ta kite Jojo vre pa. Mwen pitit, Genlè m pral pran yon lòt chemen wi. E vre, ki chemen w vle fè la menm? Bon, lòt chemen yo paske Bondye di w venez à moi vous tous, ou menm ki fatige. Ban m di w. M pa kwè nan li tou men m toujou tande, m toujou tande bib mwen. Ban mwen Sandra, ban mwen pitit. Ou konnen m renmen zen. Se pa sèl sa non. M t ap travay nan yon biwo. M te toujou pale w afè de biwo sa. Kote djòb sa ou te ye a menm pitit? Ebyen pitit. Kounye a la, ou kite nèg la fin manje denyè lajan djòb sa yo epi w arive kite nèg la ou pa benefisye anyen nan li. Bon pitit, men poukisa? Nèg la fin manje tout kòb lan menm se vre. Bon, mwen te nan biwo a, epi te gen yon bèl ti gason. Se yo de a. Se lòt la m te renmen. Epi m te gen yon ti vèmin, yon ti vèmin ki t ap travay nan biwo a, men ke li pa t wè okenn moun, se lòt ti dam nan l renmen. Li pa t renmen m. Epi kounye a, nou arive n ale nan yon lòja. Nou kontre avèk menm ti nèg la ankò. Ey! M konnen l t ap vin pale avèk mwen, m fin salye li. Kiyès li wè? Se menm ti dam lan ankò. Sa ban m remò, m te kite travay la pou li. Ebyen sa ta ka bon. Pitit m p ap ret anpil non la gen twòp bèt k ap mòde m, m p ap ret anpil non. Epi w konnen li fin aswè pitit. M p ap ret anpil. Epi w konnen se zanmi m li ye. E tout pwoblèm sa yo te genyen Sandra? Pou di m ou pral fè yon lòt chemen. E esplike m ki chemen l ta ye pitit. Ebyen chemen Bondye. Ebyen si w ta. Ebyen l ta bon wi Sandra pitit. Enben konsa pitit, m vle chanje vi a. Li ta bon. On vwa, on kòm moun k ap chante. Kèk moun fou nan lari a, isi a plen moun fou frè m. Kèk moun fou, wi bagay konsa, kèk moun fou. Ey, Sandra, gen yon moun k ap pote levanjil la wi Sandra. Se li menm sèl ki kab delivre nan tout konba, nan tout kalamite yo. Se pa bon mesye, on mesye avèks wi. Li tou grangou wi. Pa di sa non pitit. Gen dwa e Bondye voye l sou chemen nou wi. Kote malere konsa t ap wè Bondye? Mwen pa bezwen nèg ankò, mwen pa bezwen nèg ankò. Vin jwenn Jezi. Kote malere konsa t ap wè Bondye? Frè m ak sè m yo, Bondye beni nou. Bondye beni w frè mwen. Kòman nou ye? Nou anfòm ak Jezi. Mwen menm mwen se Sandra reponn, e Bondye voye l sou chemen w. Frè m ak sè m yo. Kot mesye, se 3 medam li wè k chita la wi. Frè m ak sè m yo. Banm di, èske voye yo voye w mesye? Mwen konprann, se Bondye ki voye m kote nou. Li vin di nou pou n prepare nou, paske retou Jezi Kris se prè. Kote w wè Bondye? Gade koulè moun ki wè Bondye. Wi. Men nou menm, nou kapab wè l tou. Se yon sèl fason, se fè volonte l. Jezi renmen nou. Li te vin mouri sou bwa kalvè pou peche nou yo. Ou te la? Aksepte Jezi. Ou te la lè l te vin mouri an? Gade koulè moun lè Jezi t al mouri ki te wè l. Ou pa wè l pitit? Ouvri je w pou w wè l non. M pa kontan, m pa kontan jan w ap pale a. Wi, m konprann. Paske se Satan k ap domine. Men, yon sèl bagay Jezi di nou, pa gen eta ou ye, li pa kapab chanje w. Nou vle pou Jezi chanje vi nou. Paske vi n ap mennen an, li pa bon. Jezi vle chanje nou. Vin jwenn Jezi pandan nou kapab jwenn li an. Vin pran levanjil. Se lè kidnapin mwen ye. Lajan petwo karibe a, e pa nou menm li ye non mesye. Non genlè li nan men w wi. Non, nou pa rive jiske la. Sandra, pa pale konsa, Bondye voye l sou chemen w, ou pa konnen kisa Bondye sere pou ou. Se yon favè li fè nou. E gen yon jou nou kapab bezwen Jezi, men li ka twò ta. Men pandan li ansanm avè nou an, tou resevwa l. Men èske e voye yo voye w mesye? Wi, se Jezi ki voye m vin di w, kote w ye a ou pa bon. Retounen vin jwenn li. Pa gen tan ankò. Gade koulè moun Jezi voye. Enben antouka Josiane, Ann obeyi. Kite l ale non. Kisa nou di? Nou pap pran Jezi a? Kite l ale, nou poko bezwen l. Ebyen pa gen pwoblèm. Lè nou prè na Frè mwen m rele m. bezwen l. Ou bezwen l sè? Wi m bezwen l. An aprè wa Se pa kounye a pitit. Pastè. Se pa kounye a tann. Non non bezwen m. Se pou fout tann. Kisa w ye konsa? Nou fout twò cho. Oh oh. Men frè m, sè m, sè m, Bondye beni nou. Pou nou tande avan. Se zanmi m ou ye. Mwen toujou vin preche sou plas mwen la. Menm lè nou deside a na di mwen, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, n ap rele w, n ap rele w lè nou bezwen w. N a rele w mesye. Pa gen pwoblèm. Depi m timoun nan afè Jezi, Jezi. Retounen vin jwenn Jezi. Pa gen jou ankò. E voye yo voye w mesye. Kite tout zak malonèt. Tout sa ki mal. Bonswa le mond, mwen m se atis komedyen pa nou. Si nou ta renmen wè bèl bagay toujou, abòne chanèl la. Non atis mwen se Lova, epi vrè non mwen se Marie Love Henry. Tchao!